Y ap fè m soufri nan kaz la. Tripotay lakay. Pandan nou menm, pandan nou menm anba a, nou kontinye ap soufri ak frè nou, ak sè nou, mesye. Bay chans, mesye, bay chans. Bay chans, mesye. Bay chans, mesye. Radio Mwen pa dòmi. Depi vandredi a m pa dòmi. M pa dòmi. M ap reflechi pou m wè kòman. Kòman nèg yo ka bay peyi yon chans. Pa kriye majistra, pa kriye majistra, kriye a p ap bon. Kriye a p ap bon. Gen nèg ki ka di se lach. Monchè, Romanes, nou mèt fè yon rankont antre nou menm, pou nou fè yon ti refleksyon paske fò m klè avèk ou, nou pa vle popilasyon an di nou vle fè ak lach. Ou konprann? Youn nan bagay ki gen pou diskite nan rankont lan se vòlè gwo zenglendo yo k ap desann zam Site Solèy yo. Poukisa yo pa fè mesye sa yo marye ak pitit yo? Paske n ap ba yo zam pou yo twouble yon gwoup moun. Fè yo marye ak pitit nou, y a vwayaje tou, y a gen lòt kouvèti sou yo tou. Nou twò mechan mesye. Lè yo kenbe yon peyi nan gòj, lè yo kenbe yon peyi nan mizè, nan kras, lè yo kenbe yon peyi.